Alo tout moun, se ribrik pa nou an ki rantre lakay nou, ki pa lòt ke Sport Plus. E kòm toujou, pou prezante nou li, se mwen menm Louise Samantha Rabel. Jodi an, menm si nou wè yon mayo foutbòl sou mwen, se pa de foutbòl ke mwen vin pale nou. Se de yon lòt spò ki pa lòt ke tenis. Konbyen nan nou ki konnen kisa tenis lan ye egzakteman? Konbyen nan nou ki konnen kòman yo konte pwen nan tenis? Ebyen, se tout sa ke mwen pote pou nou jodi an nan videyo sa. Men avan m kontinye, m ap envite nou abone avèk chèn IC Plus TV an si n potko fè sa, men sitou al vizite paj Instagram The Jersey Store si nou bezwen genyen tout dènye mayo ekip nou yo. Nou retounen pou n pale jan n te di an de tenis. Pou kòmanse, tenis se yon jwèt ki jwe avèk rakèt sou yon teren ke yo rele court. Li kapab opoze 2 jwè, lè konsa yo di ke li jwe an senp, konsa tou li kapab opoze 4 jwè, lè konsa yo di ke li jwe an doub. Pou nou aprann konte pwen nan tenis, nou sipoze metrize 2 tèm, ki se dabò jeu, answit set. Jeu an se chak pati ki konstitye yon set. Set lan li menm ou ankò manch, se diferan pati ki konstitye match la. Pou yon jwè genyen yon set, fòk li genyen yon ansanm de 6 jeu avèk yon avans de 2 jeu sou advèsè li a. Dabò, yon jwè genyen yon pwen lòske advèsè li an pa gentan relanse bal la nan lòt mwatye kou lan avan dezyèm rebon an. E pwen yo yo menm, yo konte nan lòd 15, 30, 40, pwi jeu. Sa vle di, yon jwè ki make yon premye pwen, sa fè l yon total de 15. Si l make yon dezyèm, sa fè l 30, yon twazyèm, sa fè l 40, e pou fini, li kapab genyen sa yo rele jeu an. Sepandan, si yon jwè X genyen 40 pwen fas a advèsè li ki li menm genyen mwens ke 40, l ap bezwen make yon lòt pwen pou li arive genyen jeu an. Toutfwa, si toulè 2 jwè yo ak egalite 40 40, pou jwè a ki make pwochen pwen an, li genyen sa yo rele yon avantaj. L ap bezwen make yon lòt pwen pou li genyen jeu an. An rezime, si yon jwè rive a 40 pwen, l ap bezwen yon lòt pwen pou li genyen jeu an, e si tou 2 jwè yo te a egalite, jwè ki genyen an se jwè ki arive make 2 lòt pwen aprè 40 pwen an. M panse ke la a nou plizoumwen klè sou sa ke m te di avan, kote ke m te presize pou yon jwè genyen yon sèt, fòk li ranpòte yon ansanm de 6 jeu. Men, fòk li genyen yon avans de 2 jeu sou advèsè li an. Pa egzanp, 6 4 ou ankò 7 5. Sepandan, si jwè yo a egalite 6 6, pral gen yon setyèm jeu ki pou depataje yo. Kijan pwen yo pral konte lè sa? Pwen yo pral konte de 1 a 7. Jwè ki arive make setyèm pwen an, se li menm ki ranpòte sèt la. Sepandan, fòk li toujou genyen yon avans de 2 pwen fas a advèsè li an. Sepandan, si se nan dènye sèt lan ke jwè yo rive a egalite, se pa tie break lan ki pral aplike. Se de preferans règ avantaj ke m te mansyone talè a. Sa vle di, jwè ki arive genyen 2 dènye jeu yo, se li menm ki ranpòte sèt la. M ap fini pou m di ke lakay medam yo, pou yon jwez genyen yon match, fòk li ranpòte 2 sèt fas a advèsè li. Alòske lakay gason yo, se kapab 2 ou ankò 3 sèt, sa pral depann de ki tounwa. Se tout sa ke n te pote pou nou jodi an sou tenis. Ap gen yon dezyèm videyo k ap soti trè byento. An atandan, si gen kesyon, pa ezite kite yo an kòmantè, n ap reponn nou. Mèsi paske nou te prete atansyon avèk videyo sa a. Pa ezite abone avèk chanèl lan pou n kapab rete ajou a tout dènye videyo nou yo. Epi toujou sonje ke referans nan zafè jersey, li pa lòt ke The Jersey Store.